lè n ap ba l pòz. Ou pa konnen lè li avè n fè bagay dwòl. Ou pa. E bonjou, byenveni sou nouvo chanèl mwen an. Jodi a m pral pale nou de yon atis ki fèk parèt sou plato an la. E pou moun pa t konnen, misye se Skanda. Skanda se yon jèn atis, men se pa yon senp jèn atis, se yon etidyan tou. Misye lekòl nan lise Horacius Laventure. Misye fè anpil bèl efò menn. Li sòti bèl grenn mizik sa. Tout sa se pwojè misye. Misye ap byen pase. Nan moman la, m swete misye bòn chans pou l rive pi lwen. E mizik sa tèlman fè ravaj, menm sou TikTok ou pase, ou jwenn menm medam fè videyo sou TikTok. Menm mesye tou fè videyo sou TikTok. E men m pral prezante, m pral fè nou gade yon ti videyo li te fè prèske li fè bò lakay li pandan li t ap fè yon ti akapela. M pral ba w wè l. Ok. Fò l fè yon ti akapela. Pip, pip, gade, ou pa konnen. Lè n ap ba l pòz. Ou pa konnen lè li avè n fè bagay dwòl. Ou pa konn sa. Li madona. Ou pa konnen lè li avè n depi nan fè twò dwòl la. Wi, se konsa misye t ap byen pase. E m pral montre nou videyo sou TikTok yo tou. Ok. Ou pa konnen, pip, pip, lè n ap ba l pòz. Ou pa konnen lè li avè n fè bagay dwòl. Ou pa konn sa, pip, pip, li madoda. Ou pa konnen, pip, pip, lè n ap ba l pòz. Ou pa konnen lè li avè n fè bagay dwòl. Ou pa konn sa, pip, pip, li madoda. Ou pa konnen lè li avè n li fin ban bèf ou al pran lang. Ou pa konnen. Ou pa konnen, pip, pip, lè n ap ba l pòz. Ou pa konnen lè li avè n fè bagay dwòl. Ou pa konn sa, pip, pip, li madoda. Ou pa konnen lè li avè n li fin ban bèf ou al pran lang. Li madoda. Ou pa konnen lè li avè n li fin ban bèf ou al pran lang. Ou pa konnen, pip, pip, lè n ap ba l pòz. Ou pa. Pa bliye abòne avè m. Misye gen bèl bagay k ap vini, bèl grenn mizik. Tann, m a ba nou news lan.